That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti. Nan dènye 5 mwa k sot pase yo, si w ap swiv sa k ap fèt, m kwè yon moun ka detèmine ke petèt Trump pa vle Ayisyen nan peyi an. And rezon ke l ap di pou sa, se paske l di ke plis de 30% Ayisyen ki vini sou viza isit, yo rete pou plis tan ke yo ta sipoze genyen isit. And persistently high rates of illegal visa overstays. Yon lòt bagay tou, se yo te gen, yo t al nan jistis, and 30 me, yo te di ke moun ki te vini anba pwogram Biden yo, Trump ka elimine status pou yo. On lòt bagay li fè tou, se ke nòmalman lè moun te konn file pou TPS, yo te konn bay TPS lan pou 1 an edmi, li vin retire sou tan an, so kounye a si moun ka jwenn TPS nan future an, y ap sèlman ba li pou 12 mwa. E nou konnen ke nan moman sa, TPS ap fini 3 out 2025. So, sou chèn sa, nòmalman m ap pale de envestisman avèk sa k ap vini demen si Dye vle nan future an. And nòmalman se pa yon chèn politik. Men sa m vle di nan moman sa, se ke fò nou ouvri je nou pou nou ka wè ke Etazini gen anpil pwoblèm paske yo dwe anpil kòb, so yo gen pwoblèm dèt. On lòt bagay tou, gen teknoloji k ap avanse, so sa vle di yo gen anpil moun ki ap revoke, ki pa gen travay nan moman sa, ki deja Ameriken. And nan future an gen wobo k ap vini, k ap elimine plis travay sou sa. So, yo kòmanse ap pare kabann yo pou yo retire moun ki pa sipoze la, pou ti kras travay ki rete yo, yo ka bay Ameriken. So, Ayiti, m kwè sa se yon gwo opòtinite pou Ayiti paske pa gen okenn sove ankò, fò nou fè fas avèk sitiyasyon yo. And pou m kòmanse, moun ki nan gang yo, ou gen plizyè ane ou nan gang, kijan lavi w amelyore? And ann di lavi pa w ta amelyore un petit peu, kisa timoun ou ap jwenn? Avèk pitit pitit ou, ki kote y ap rete? Paske si Etazini pa vle kite moun vin nan peyi an, and yo oblije rete Ayiti, èske jan Ayiti ye nan moman sa, ou vle pou pitit ou elve avèk pou yo viv nan yon peyi konsa? Pou pèp ayisyen an, m ta renmen mande, poukisa pa gen eleksyon? Ayiti se yon direct democracy, sa vle di moun yo vote, yo chwazi prezidan an, pa gen okenn moun nan mitan. So poukisa tout moun panse fò yo tann pèmisyon yon lòt moun oubyen pèmisyon yon lòt peyi pou yo ta fè yon bagay konsa? Moun ki te isit yo, ki petèt ka oblije retounen Ayiti, m ta ankouraje w pou kòmanse fè kontak, kenbe bon kontak, and pou n travay sou plan kijan nou ka kreye yon ti lavi pou tèt nou ann Ayiti. And yon lòt bagay ke m kwè anpil moun pa prevni, se yo gen yon lwa y ap eseye pase kounye a, and nan lwa a, yo vle chaje yon taks 5% pou moun ki isit k ap voye kòb Ayiti. So sa vle di, menm si w al Ayiti ou gen moun k ap voye kòb pou ou, 5% nan kòb sa ap deja manje nan taks nan peyi de Etazini. Plis ke sa, gen frè CAM yo, frè moun k ap fè transfè kòb lan. So, si w gen yon ti tan isit, ou deja konnen lavi isit pa tout dous, jan tout Ayisyen panse lavi isit dous, ke moun isit travay anpil, and yo travay, yo viv de mwa a mwa, so yo pa gen anpil kòb pou y ap peye sou tèt frè sa yo. So, m wè, jan m esplike l yo, petèt bagay yo ka parèt yon jan ki pa bon, men li vrèman ba nou yon chans pou nou wè ke se nou menm k ap solisyon an, se nou menm k ap kreye rezilta ke nou vle nan future an. So, m ta ankouraje Ayisyen, paske menm si w ap nan Bib lan, y ap di w, Bondye di, fò gen limyè, n gen limyè. So sa vle di, tout bagay kòmanse nan tèt ou, apre sa se avèk pawòl ou, òganizasyon w, avèk detèminasyon w. So se pou nou chèche yon jan pou n travay ansanm, menm lè moun ap voye kòb dèyè pou yo bati yon ti kay eksetera, sispann bati kay men gwosè ki pa janm fini. Pito bati yon ti bagay ki fini, kote yon moun ka rete, kounye a moun ka petèt pran retrèt yo, pran vakans yo, pou kòb ka kòmanse sikile ann Ayiti ankò. So, menm mwen gen anpil espwa ke nou menm ka chanje Ayiti, men menm ki yon dyaspora, moun ki Ayiti yo, si nou travay ansanm, men se kwayans ke Ayisyen manke nan tèt yo. So, si gon bagay pou Ayisyen ta fè, oubyen m ta swete, se pou Ayisyen aprann and pou yo aksepte ke ou menm, nan lavi pèsonèl pa w lan, ki se yon moun nòmal, ou se yon Ayisyen ki enpòtan pou Ayiti, kwayans ou enpòtan pou Ayiti, sèvis ou enpòtan pou Ayiti, and jis otan ou pa reyalize sa, and ou pa fè sa yon pati de lespri w, p ap janm gen avansman. Jezi p ap vini, United Nations p ap bay kòb, Frans p ap bay kòb, Etazini p ap bay kòb, se nou menm ki pou kreye yon solisyon pou tèt nou. Kite m konnen sa w panse nan section comments yo. Mwen bay anpil bon enfòmasyon pou Ayisyen ki isit nan Etazini. M ta ankouraje w tcheke lòt videyo nan chèn nan. And n ap kontinye konvèsasyon an. Mèsi, pase yon bon jounen. If you fuck me, then fuck you. And that's the way I like it.